Gade pou wè pa gon jèn fi k ap gaye pay pou l jwenn yon bon nèg. L ap jwenn yon vagabon menm jan avè l. Enhen. Men yon jèn fi ki kenbe tèt li dwat, menm si nèg la te vagabon, l oblije chanje. Paske l wè moun ki devan l lan pa nenpòt ki. Èske w konnen gen de vagabon ki deyò a ki gen plizyè fanm? Menm si w wè l gen 20 fanm, li konn ak kiyès pou l marye. Èske manti? Èske manti? Menm si w wè l ap gaye pay pa okipe w, li konn ki jèn fi pou l pran. Jèn fi ki gen dinite. Jèn fi ki kenbe tèt li an dinite. An tout randevou yo ba ou, ou la. Ou la janvye, ou la fevriye, ou la mwa mas. Epi w ap di, Seyè marye m non, Seyè marye m non, Seyè. Ok, ok, ok. Ti Jan pase baton, Ti Jak pase baton, Andre pase baton. Epi laj ap monte, w ap di Bondye pa marye w. Kenbe tèt ou tande, kenbe tèt ou. M poko janm konn yon jèn fi ki kenbe tèt li Bondye pa salye maryaj li. Ann nou aklame Lespri Bondye k ap avanse nan òm de Dye a, Evanjelis Pierre Josué. Mèsi Senyè. Chèzanmi, Bondye beni w. Nou salye ou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ki gen tout pouvwa. E nou salye chak moun ki soti de trè lwen pou vin patisipe nan semèn daktivite sa a. E poukisa pou nou pa ta salye tou nos amis internautes k ap swiv pwogram sa a atravè les réseaux sociaux. Aswè a nou vle li pawòl Bondye avèk ou nan Women chapitre 12, n ap li sèlman 2 vèsè, vèsè premye epi vèsè 2. Women chapitre 12, vèsè premye e vèsè 2. L'assemblée se lève pour la lecture de la parole de Dieu. Ki vèsè nou pral li la? M pa tande non, m pa tande non. Women chapit konbyen? Vèsè. Trè byen. N ap li ansanm, 3, 4. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir. Ah, gen moun ki poko jwenn tèks la toujou. Épître de Paul aux Romains, chapitre 12, versets 1 à 2. Èske nou si nou jwenn tèks la? Nga nou di amèn, nou pa jwenn li non. Mwen vle tout moun ki isi a ki gen Bib, ouvri Bib. Depi w gen Bib, m pa konn si se nan telefòn ou, si se nan m pa konnen, ouvri Bib ou nan Women 12, vèsè 1 a 2. N ap rekòmanse. Kisa l di legliz? Mwen vle pou tout legliz la li depi w wè l. 3, 4, kisa l di? Par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Vèsè 2, kisa l di? Mais soyez transformés. quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Mèsi. Ou kapab chita. Nou pral konsidere yon sijè, yon sijè anndan tèm nan. Pa bliye tèm nan pale de résister à l'influence du monde. Men nou gon sijè ke nou vle trete pandan ke y ap ranje mikwo a pou mwen. Sijè ke nou vle trete se une église transformée. Ban m reprann, m pral pale de sijè sa aswè a, une église transformée. Èske ou ka repete l pou mwen? Èske moun dèyè yo ka repete l pou mwen? Èske moun devan yo ka repete l pou mwen? Une église transformée. Dye nan plan l, li te toujou swete genyen yon pèp ki rele l pa l. Dye te toujou gen plan pou ke li genyen yon gwoup de moun, yon pèp, yon nasyon ki rele l pa l, e kote l ap soumèt pèp sa avèk de prensip, kote ke l ap bay pèp sa yon kilti ki pwòp a li menm, e pou pèp sa tou kapab genyen des aspirations ki diferant. Alò, prete m atansyon a sa m pral di a. Chak fwa ke Bondye fè yon apèl avèk yon moun, avèk yon gwoup de moun, avèk yon popilasyon, Dye toujou vle fè yon separasyon. E lè ou konsilte Bib ou byen, w ap gade tout moun ke Bondye rele, tout moun ke Bondye fè apèl ansanm avèk yo, Dye toujou fè sa m rele yon separasyon, yon dekoneksyon, paske tout moun Bondye chwazi pou fè wout avè l, li p ap dakò pou lòt moun gen kontwòl ou. Se sa k fè lè yon moun resevwa Jezikri, Jezikris mete tout vye demon deyò pou l pran sèlman plas nan vi moun sa. Donk, menm si moun sa li te posede avèk dè milye de demon, otomatikman l fè chwa de Jezikri, Lesenyè oblije mete tout demon kawo pou li menm sèlman ka renye nan vi moun sa. Donk, chak fwa ke Bondye fè yon apèl avèk yon moun, avèk yon gwoup de moun, avèk yon pèp, Dye toujou egzije la separasyon. Dye ap rele Abram nan Jenèz chapitre 12. Bondye di Abram, lève-toi, kite lakay papa w, kite patri w, e m pral avèk ou yon kote ke w pa konnen. Poukisa Bondye te oblije fè Abram separe avèk papa l, separe avèk peyi l? Paske Dye te gentan konnen si l te kite Abram lakay li, li pa t ap pèmèt ke, tande wi, Abram pa t ap ka rive nan yon dimansyon avèk Bondye. Pou ki rezon? Paske papa Abram se te yon bòkò. Èske nou te konn sa? Papa Abram li rele Nakò, si m pa twonpe m, misye te yon bòkò. E piske Bondye wè Abram anndan kay yon bòkò, se pitit bòkò. Si Bondye gen malè kite Abram, m santi pi devan Abram ta pral wonsi papa l. Èske w la jiskaprezan? Vwala poukwa lè Bondye rele misye, Bondye di, leve, kite peyi w, kite fanmi w, kite papa w, e m pral moutre w yon peyi ke w pa konnen. Mentnan, Abram leve, li pran tout sa l genyen, epi l an mach, li an wout. E m santi si yon moun ta di Abram, Abram, ki kote w prale? M santi menm Abram ap di, menm mwen menm k ap mache a, m pa konn ki kote m prale. Men gon bagay ki fò nan Bondye. Lè w tande w ap mache a Bondye, se pa kote w pral met pye w la ki enpòtan, men se konn kiyès k ap kenbe men w pou kondwi w. wè se Bondye k ap kondwi w, men fè je w fèmen. E lè Bondye ap kondwi w, li gen dwa pase nan pikan ansanm avèk ou. Men sèl garanti w ap konnen, menm lè w anndan pikan an, men w nan men Bondye. E depi men w nan men Bondye, ou mèt poze, tande. Mèt poze. E menm si w ap travèse la vallée, tèks la di, quand je marche dans la vallée, kisa? De l'ombre de la mort, li di, je ne crains aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Amen, wi. Ta houlette et ton bâton. La houlette, se youn nan enstriman bèje a itilize pou l pran swen mouton an. Mentnan, li pa sèlman di la houlette, kisa l di ankò? Et ton bâton. La houlette, se pou le brebis. Se pou mouton an ke bèje a pran swen an. Mentnan, lòske mouton an li egare, li fouye tèt li nan nich pikan, se woulèt la ki pran l, li pase l anba kou mouton an pou l rale l. Paske woulèt la se yon baton ki gen kwòk li ye. Lòske mouton an li fouye tèt li yon kote li pa dwe fouye tèt li, se wòl bèje a. Gade, lè l wè mouton an kwoke kòn li, m pa konnen, tèt li anndan touf pyebwa a, anndan touf pikan an, se wòl bèje a pou l kapab pase woulèt la anba kou l pou l rale l soti l deyò. Donk, kisa m vle di w pa la? Gen kote lavi antrene w. Ou tankou se yon mouton ki fouye tèt li yon kote ki pa dwe fouye. Ou tankou se yon mouton ki fouye tèt li, ki kwoke tèt li nan yon nich pikan. Mentnan, kisa w vle konprann? Lòske tèks la di, L'éternel est mon berger, youn nan zouti bèje a genyen se woulèt. Sa vle di kisa? Gen kote w fouye tèt ou pa t dwe fouye, la compassion de Dieu ap rale w soti deyò. Ou wè Bondye sa a? Gen de bagay se ou k fouye tèt ou, se pa Bondye k ba ou l. Men piske Bondye renmen w, woulèt la mete w deyò. E m deklare sou vi w, kèlkeswa kote w fouye tèt ou pa dwe fouye, ke woulèt la mete w deyò. Li pa sèlman gen lawoulèt, li genyen kisa ankò? Baton. Woulèt la se pou brebi a, se pou mouton an. Baton an, li la sèl, li la premyèman pou l korije mouton an. Paske gen de mouton, monchè, li tèlman tèt li di. Se yon bon kout baton pou ba li. Men, woulèt la pa sèlman la pou l bat mouton, pou l korije mouton an. Li la tou, lè gon lyon parèt pou l devore mouton an, pou bèje a rale baton an pou l frape nan tèt moun, nan tèt lyon an. Donk, kisa m vle di w pa la? Gen de frap Satan ba ou. Si Bondye pa t rale yon baton pou l lage nan tèt li, li t ap devore w deja. Donk, gen de moun k ap tande m la, se baton Bondye ki fò la. Pou jan de moun nan fanmi te vle manje w tou vivan, si Bondye pa t rale baton pou l te frape, ou t ap gentan kite latè. E ou menm ou wè k ap fè levanjil la, fè levanjil la tout ou menm, paske se pa ou k ta dwe la non, se baton an ki fò la. Gen nan nou ki la, gen de demon Bondye ap bat san nou pa konnen. Gen de fwa w ap dòmi, w ap wonfle, w ap bave nan kabann ou, epoutan demon ap pran baton tout nan tèt, tout nan de, ou konprann sa m di w la? Donk, le berger gen alafwa la roulette et le bâton. La roulette se pou l ka retire m yon kote m fouye tèt mwen m pa dwe fouye. E baton an li la pou l koresponn a tout ènmi ki anpeche m viv byen. E mwen deklare sou lavi w, kèlkeswa lyon ki vle devore lavi w, ke baton Bondye a frape sou tèt li. Dieu dit à Abraham, lève-toi, pran tout sa w genyen, e m pral moutre w yon peyi ke w pa konnen. Donk, Dieu separe Abraham avèk sa patrie. Dezyèmman, w ap wè lè Bondye ap rele Izrayèl, Dieu fè Izrayèl soti an Ejip. Dayè, gen yon vèsè ki di, j'ai appelé mon fils hors d'Égypte. Izrayèl, Bondye te ka toujou Bondye yo lòske yo nan mitan Ejipsyen yo. Men Dye pa t vle pou pèp Izrayèl melanje avèk le pèp ejipsyen. Se sa k fè lè Bondye pral rele pèp la, lè Bondye pral fè eksperyans avèk pèp la, Bondye oblije fè Moyiz deplase al pran pèp la ann Ejip pou travèse Lamè Wouj avèk li. Rezon an, se paske Bondye, li vle fè yon eksperyans avèk le pèp d'Israël. E lòske w gade Izrayèl ankò, te gon fanmi, yo te rele lè Levit. Lè Levit, li se yonn nan tribi ann Izrayèl. Èske w konnen, nan tou lè 12 tribi Izrayèl te genyen, tribi de Levi se yon tribi ki separe. Poukisa Bondye fè sa? Paske tribi de Levi se li ki responsab sasèdos la. Se li ki responsab le sèvis de Dye. E piske se tribi de Levi ki responsab le sèvis de Dye, Bondye di tribi de Levi, menm si w wè tout pèp la melanje, men kanta ou, w ap rete apa pou mwen. Paske mwen rele w pou w ranpli yon fonksyon espesyal. Donk, chak moun espesyal, Bondye oblije ba w yon fonksyon espesyal. E lòske Bondye ba w yon fonksyon espesyal, li mete w nan yon pozisyon espesyal. Èske nou la avèk mwen jiskaprezan? Se menm jan tou, lè Bondye pral mete legliz sur la terre, dayè, le mo egliz soti nan mo grèk ki se ekklesia. Ekklesia, ki sa l vle di? Li vle di appelé hors de. Soti yon kote pou ale yon lòt kote. Se sa legliz vle di, soti yon kote pou antre yon lòt kote. Ki kote legliz soti? Legliz soti dans le monde. Ki kote legliz prale? Legliz prale dans le ciel. Èske legliz la la jiskaprezan? Donk, vwala poukwa legliz oblije separe avèk lemonn. Kounye a gen moun ki pral poze m kesyon, poukisa Bondye separe moun li renmen yo avèk lòt gwoup de moun yo? Èske Bondye gen moun ke l pi renmen? Èske Bondye gen moun li gade sou aparans? Non, lwen de la. Okontrè, ban m ban m yon ti ilistrasyon pou w ka konprann. Gen de paran ki gen yon ti gason l ap leve nan yon katye. Katye a tèlman gen timoun ki dezòd. Ou konn wè paran konn sevè avèk pitit l ap leve. Si gen paran konsa ki la, m pa konnen, m pa konnen. Gen de paran ki gon timoun l ap leve nan katye. Lè l gade figi katye a, imaj katye a, kòman anviwònman katye a ye, gen de paran ki konn di timoun nan, se mwen menm ki zanmi w. M pa ba w zanmi isi. Èske tout paran yo la, hein? Paran di timoun nan, m pa ba w zanmi. Se mwen menm sèlman ki zanmi w. Si w bezwen jwe, m ap jwe avè w. E konn wè gen de manman podyab l ap teke mab avèk ti gason an. Sa k pase? Li pa vle pou pitit li travèse lantiray pou l al jwe yon lòt kote. Pase si l gen malè kite l ale, haa, y ap pouri l pou li. Y ap enfliyanse l pou li. M sonje lè nou te piti, manman m te tèlman kenbe nou di. Manman m pa t menm pèmèt nou al jwe boul avèk zanmi. Sa vle di si m bezwen jwe boul, se manman m ki pou jwe boul avè m. Kounye a la ou ka konprann. Tande wi. Lè gon paran ki kenbe yon timoun konsa, ki di konsa, timoun nan ka met nan tèt li se rayi paran l rayi l. Paske paran an pa vle ba l libète pou l al jwe avèk lòt kondisip. Se konnen timoun nan pa konnen. Si l gen malè al nan sèk lòt zanmi an, zanmi an ap enfliyanse l. E sa k fè paran ki renmen timoun nan, li kenbe l lakay li. Li pa kite l travèse lantiray. Se menm jan tou se konsa Bondye ye. Gen de jan Bondye gade anviwònman w, li gade si l kite w nan sèk entèl, entèl ap enfliyanse w. E sa fè Bondye konn antre nan zanmi, li detache w de zanmi entèl, li detache w de sè entèl, li detache w de matant entèl. Sa k pase? Bondye pa vle pou yo enfliyanse w. E m deklare sou vi w kèlkeswa vye zanmi Satan voye ba ou, se pou l detache de ou. Legliz separe du monde. Paske Bondye pa vle pou lemonn enfliyanse legliz. Mentnan, mes chers amis, nan 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 17, ekri vèsè sa, li di, c'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 17. Gade ki sa l di wi. Soti nan mitan yo. Separe w ak yo. Di Bondye ki gen tout pouvwa. Epi l di pa touche bagay ki sal. Epi gade ki sa l di wi. Li di si w fè tout bagay sa yo, m ap akeyi w. Sa vle di pou Bondye akeyi w premyeman, fò w soti nan mitan yo. Repete fraz sa avèk mwen, di soti nan mitan yo. Dezyèmman, li di separe ak yo, di separe ak yo. E twazyèmman, li di pa manyen bagay ki sal. E si w fè twa bagay sa yo, Bondye ap resevwa w. Konbyen moun ki vle Bondye resevwa yo, en? Bondye ap resevwa l. Se twa bagay pou fè. Soti nan mitan yo. Separe avèk yo. Pa manyen bagay ki sal. Gen anpil moun ki anndan legliz, m pa konn si se twòp onksyon yo genyen. Gen maji yo wè yo tann pou yo. Yo pran maji avèk men yo. O non de Jezi, yo met men yo nan maji. Nan ranvwa yo tann pou yo, yo pran men yo. Yo boure l ladan l. Tandiske vèsè a di, pa manyen ki bagay? Bagay ki sal. Se pa de dam misyonè, m pa konn si yo gen onksyon pase Jan Batis. O wi, Bondye ba yo pouvwa, Bondye ba yo pouvwa. Ki pouvwa? Li manyen tout vye tenten li jwenn, epi sa w tande la, avan l gon pwoblèm la, sèvitè ede m priye, sèvant ede m priye. M ap di kisa w te manyen a men w. Gen de bagay si Bondye pa voye w al manyen l, pa manyen l. Se pou pran sachè, pou pran pèl, mete l ladan l, voye fatra deyò. Men se pa men sèvant Bondye, sèvitè Bondye. Èske w konnen chak men ki la depi w ap sèvi Bondye li sanktifye? Depi men w gade depi w dwat a Bondye, men w sanktifye. Vwala poukwa, dèske men w sanktifye, gen de moun ki malad ou enpoze l lèmen epi l jwenn lagerizon. Bib pa janm di yon moun pou l al manyen maji. Li di enpoze les mains aux malades et les malades seront guéris. Al gade nan Bib pou wè, verifye pou wè èske gon kote l di pou moun manyen maji a, ranmase maji a men. E pa de nèg non papa ki pran pòz ou gen onksyon. M wè gon nèg l al Brezil, Bondye voye l Brezil, epi pandan l al Brezil, l al fè evanjelizasyon, epi misye parèt li wè yon pyebwa, men gwosè pyebwa. Se yon pyebwa ki gen plizyè bagay ki kwoke ladan l, moun yo mare, moun yo vin vann. M pa konn ki onksyon k moute misye. Misye rale yon manchèt, li di pyebwa men manchèt. Misye voye manchèt, voye manchèt, voye manchèt. Pandan misye ba l dènye kout manchèt la, pyebwa tonbe bim, misye tonbe bip li mouri. E sa k fè si Bondye pa voye w, ret nan wòl ou. Bay moun kote w mwayen di ret nan wòl ou tande, ret nan wòl ou tande. M sonje gon misyon m ale, epi pandan m al nan misyon an, epi gon predikatè pou mwen ki grenpe pyebwa, on pye bawonn wi, li moute pou pye bawonn nan, gen seri de vye chèz, misye rache chèz met anba. Misye moute ak tout mato l dekloure klou. Epi chak klou misye fin dekloure, misye di m dekloure o non de Jezi. Wi, sa bon se vre. Men zam kretyen se pa zam natirèl, se yon zam espirityèl. Tèks la di nous n'avons pas à lutter kisa? Contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les autorités. Batay kretyen pa natirèl, li espirityèl. Kisa k genyen? Lonje men w sou pyebwa, deklare sou li. Epi onksyon k anndan w lan pou l travèse pyebwa. Epi lè l rive sou pyebwa pou l dekloure depi se klou k te kloure. Gen anpil bagay n ap fè m pa konnen se egzèsis relijye yo ye. Yo pa gen fondman biblik. Èske m mèt preche? Yo pa gen fondman biblik. Sitou lakay dam misyonè yo. Gen bagay dam misyonè ap fè. Benyen moun a diven. Mande ki kote nan Bib la yo wè yo te benyen yon moun a diven pou l te geri. Benyen moun a diven. O Bondye revele l pou l benyen moun a diven. Gen dam misyonè ki parèt nan lakou, li di Bondye di, beny mwen pral ba ou a, m pral benyen w avèk tout fèy ki nan lakou lakay ou. Epi l rache depi se fèy ki nan pyebwa nan lakou a. Li, sa sa ye mezanmi? Sa se yon beny chans w ap bay? E pa de koze non, e pa de sipèstisyon non. Leve men w di Senyè fè m gras. Leve men w di Senyè fè m gras. Une église transformée. Mes chers amis, nou kapab remake nan dènye tan sa a, ou plis wè yon legliz ki konfòme ke yon legliz ki transfòme. La volonté de Dieu pour l'église, li bezwen yon legliz ki bagay transfòme. Men olye legliz transfòme, kisa l prefere? Li konfòme. Paske se konfòme a k fè l pi byen. Maintenant, la volonté de Dieu pour l'église, li vle pou yon legliz transfòme. Maintenant, se kisa konfòme ye? Vèb konfòme a, kisa l vle di? Konfòme vle di sanble a. Li vle di adapte w avèk yon bagay oubyen avèk yon moun. Li vle di kopye yon moun. Li vle di imite yon moun. Li vle di mache selon le modèle de yon moun oubyen de yon bagay. Se sa konfòme vle di. Lè yo di yon legliz konfòme, kisa l vle di? Se yon legliz k ap mache selon le modèle du monde. Se yon legliz k ap kopye le monde. Se yon legliz k ap imite le monde. Gen bagay ou pa ta janm swete di sou chè, se li k ap di sou chè. Gen bagay se nan bal ou ta dwe tande l. Men an verite se nan chè w ap tande l. Gen kout gita w tande yon mizisyen ap frape. Kote l sot tande gita? Se nan djaz li sot tande. Epi anndan adorasyon an, ki kout gita k ap bay? Se yon djaz k ap frape la. Epi tèks la di, Bondye vle pou nou adore l an espri e an verite. Sa vle di gen de bagay n ap ofri bay Bondye. Kòm Bondye se Bondye, li fèmen je l, li pran l. Voilà pourquoi, lorsque le monde ap enfliyanse legliz, legliz la vin tounen tankou se yon legliz Lawodise. Yon legliz ki pa ni cho, ni frèt. E lòske legliz la pa ni cho ni frèt, li vin tyèd. E Jezi Kris di tout bagay ki tyèd l ap vomi l sot nan bouch li. Pa gen melanj ant legliz e lemond. Pa gen relasyon ant legliz e lemond. Dayè nou te wè sa deja, nou se yon sosyete ki anndan yon sosyete. Nou diferan. Kilti nou diferan. Sa lemond renmen, se pa li legliz ta dwe renmen. E sa legliz renmen, se pa li lemond renmen. Paske nou se lèt avèk sitwon. Men kounye a papa, lèt la antre nan sitwon an, li vin lèt kaye. Ok. Sitwon tonbe nan lèt la, lèt la vin kaye. E ou konnen lè w bwè lèt kaye, kisa l ap fè w? M p ap di sa l ap fè w non, ou gentan konn sa l ap fè w. Kounye a, ou imajine w, lè ou bwè lèt kaye, kisa l fè w? Mete Bondye nan plas ou kounye a. Lè w bay Bondye yon lèt kaye, si Bondye pa t Bondye papa, ou ta bay Bondye dyare wi. Kòm se Bondye li ye, ok. Men, ou imajine w yon lemonn k ap enfliyanse legliz. Konfòme vle di sanble avèk. Mes chers amis, konfòme vle di kisa ankò? Li vle di adopter une expression extérieure qui ne reflète pas ce qui est vraiment à l'intérieur. Gade kisa konfòme vle di wi. Li vle di adopte yon ekspresyon eksteryè. E ekspresyon eksteryè ke w adopte a, li pa reflete an reyalite sa ki andedan. Se sa konfòme vle di. Konfòme vle di met yon mask nan figi w. Ou pa wè lè yon moun li, jan yo konn di a, madigra mal maske. Se konsa legliz vle fè wi. Madigra ou wè k abiye a, se pa li k abiye, gade, se pa pèsòn ou wè a. Paske imaj ou wè a, se pa li li ye vrèman. Se yon bagay li met nan figi l pou fè w pè. Men se pa sa li ye. E ou wè legliz vle tounen yon madigra ki mal maske. E se bagay konfòme avèk syèk prezan ki fè legliz gen anpil kretyen Jakòb. Ki kretyen m di? Kretyen Jakòb. Repete avèk mwen, kretyen Jakòb. Leve men w di, Senyè, pa kite m yon kretyen Jakòb. Kisa kretyen Jakòb la? Lòske Izarak pral beni jimo yo, Jakòb avèk Ezaou, w ap wè kisa Jakòb fè. Lè l remake l ap pèdi benediksyon an, li oblije al kot manman l. Epi l di manman l, Men fon jan la pou m pa rate benediksyon an. Epi manman l di, M ap regle sa pou ou. Epi kisa yo fè pou Jakòb? Yo pran rad Ezaou. Yo abiye Jakòb avè l. Kounye a, lè yo fin abiye l avè l, sa pa sifi. Paske Ezaou te gen anpil pwal sou bwa l. Mentnan gon pwoblèm, ponyèt Jakòb pa gen plim. Hay, yo kenbe Jakòb la. Lè Jakòb wè y ap kenbe l vre, Jakòb di, m ap mete yon dezyèm vitès. Jakòb pran yon po, li mare l avèk men l. Epi l met abiman Ezaou sou li. Epi l parèt devan Izarak. Epi Izarak poze yon kesyon. Li di, èske se pitit mwen sa a, Ezaou? Epi Jakòb fè yon jan, li m pa konnen ki jan l fè vwa l non, ou konnen se mètdam li ye. Li fè yon jan, li di, wi papa, se mwen Ezaou, pitit gason w. Epi papa santi ke sa misye di a, li santi gon dout lakay li. Epi papa di misye, avanse pou m wè. Paske gen de bagay Izarak te vle fè. Zye Izarak te afebli, li te kòmanse avèg. Mentnan, kisa k pral ede l? Se sant lan avèk men l pral pase nan ponyèt la ki pral pwouve èske reyèlman, èske se Ezaou. Kounye a, lè Jakòb parèt, Jakòb prete vwa Ezaou. Papa, gen de bagay menm si w ap kopye, y ap kenbe w wi. Menm si w mètdam, y ap kenbe w kanmenm. Epi pandan papa, misye prezante pla manje a, papa fin manje, epi kan papa vant li plen, ou imajine w, tèks la di, yo prepare manje a tankou se Ezaou ki t ap prepare l. Byen prepare, byen gou. Epi lòske Jakòb parèt pou l resevwa benediksyon an, epi papa di, si se pitit mwen vre, si se Ezaou ki parèt la, avanse pou m ka beni w. Epi lè l avanse, yo pran sant Jakòb. Se pa sant Jakòb yo pran vrèman, se sant Ezaou. Paske rad Ezaou te antre sou Jakòb. Dezyèmman, Izarak pase men l sou men Jakòb, li di, efektivman, gèlè se Ezaou. Men Izarak sanble gon dout. Li di, m tande, m gade rad la se rad Ezaou. Ponyèt la sanble a ponyèt Ezaou. Men vwa a, ah, papa, vwa a sanble avèk vwa Jakòb. Se sa yo rele kretyen Jakòb. Se yon moun bouch li ap adore Bondye, epi kò l li met nenpòt tenten sou li. Sa yo rele kretyen Jakòb. Li abiye avèk rad lemonn, epi bouch li ap chante, Quelle assurance, je suis sauvé. Ayayay. Li abiye nenpòt jan pou l vin dans la présence de Dieu. Gen de jou yon moun abiye pou l vin legliz, w ap mande ki kote l prale. Men si w konn byen se legliz l ap vini. Jan w wè l ye a se legliz l ap vini. Ou se yon kretyen Jakòb. Yon kretyen ki gen vwa levanjil epi ki gen rad lemonn sou li. E mwen deklare se pou tout vye plim ki te sou men w sot tonbe aswè a. Se pou prezante kòm etan Jakòb e non Ezaou. Ou pa yon fotokopi, ou se yon orijinal. Èske w ka di moun ki bò kote w di ou pa yon fotokopi? Ou se yon orijinal. Jete rad Ezaou. Jete vye plim ki nan men w lan. Kretyen Jakòb pa satisfè le cœur de Dieu. E aswè gen bagay n ap wè wi. Yon legliz konfòme au siècle présent. Mes chers amis, tèks la di nan Women chapitre 12 verset 1 à 2. Li di, je vous exhorte donc, frères, par les compassions qu'il y a de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice, premièrement, vivant, deuxièmement, saint, troisièmement, agréable à Dieu. Je vous exhorte, yon egzòtasyon, yon konsèy. Yon konsèy pou fè kisa? Pou ofri kò w. Kòman w ap ofri kò w? Kòm yon sakrifis, premyèman, ki vivan. Repete avèk mwen, vivan. M pa tande w non, di vivan. Dezyèmman, sen. Twazyèmman, agreyab. Premyèman, kòman pou fè l? Dezyèmman, twazyèmman. Ok. Kounye a la, sa m souliye nan vèsè premye, li di m ke pou m ofri kò m. Le verbe offrir, se yon vèb ki mache avèk le verbe adorer. Repete fraz sa m di a. M di le verbe offrir, se yon vèb ki konekte avèk le verbe adorer. Donk, ou ka di adorer, ou ka di offrir, ou ka di admirer, ou ka di contempler. Tout vèb sa yo, ce sont des synonymes. Yo sanble. Mentnan, tèks la di, je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu. Maintenant, quelles sont les compassions de Dieu? Nou ta renmen wè sa avèk ou, wi. Kisa konpasyon Bondye ye? Premyèman, lè l di par les compassions de Dieu, li vle di premyèman, li vle di premyèman la justification ke w jwenn nan Bondye. Tèks la di nan Romen chapitre 5, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Les compassions de Dieu fè ke Bondye jistifye m. C'est quoi la justification? La justification se lè Bondye gade w an Jezikri, li wè w dwat. Lè Bondye gade w an Jezikri, li wè w san peche. Lè w te dans le monde, ou te ka fè nenpòt peche w kapab. Men otomatikman ou resevwa Jezikri. Lè Bondye gade w, li pa gade w kòm etan yon pechè, li gade w kòm etan yon sen, yon jistifye. Èske w ka di mèsi Senyè? Konpasyon Bondye fè nou jistifye. Dezyèmman, lè w tande compassion de Dieu, ou wè l'amour de Dieu. Tèks la di nan Women 5 vèsè 8, li di, car Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. M ta renmen di a chak moun ki la, Bondye renmen yo. Si Bondye pa t renmen w, ou pa t ap la aswè a. M ta renmen w fè yon refleksyon nan vi w pou bagay yo fè kont ou la pi rèd. Gen nan nou ki la depi avan nou konvèti, dyab te vle manje nou. Gen nan nou ki la depi avan. Li te di w pa t ap grandi, ou pa t ap devlope, ou p ap viv sur la terre. Epi Jezi parèt, li di, sa w di a se manti. M ap fè l viv pou l rakonte la gloire de Dieu. Bondye renmen. Menm si w ta bliye tout sa m di aswè a, sonje mo sa, Bondye renmen. Si w la toujou, Bondye renmen. Gen bagay yo tann pou ou, lè w pral pile l pitit, ou pa ko menm konvèti konn Bondye non. Men lè Bondye wè w pral pile l, Bondye fè zanj yo gade dewoute bagay la, epi lè w pase w pa gen anyen, Bondye renmen w. Gen nan nou ki la fanmi w pa t ap dakò pou fèt sou latè. Paske gen de manman lè l pral fè yon pitit, li pa vle l fèt sou latè. Li konn bwè konprime medikaman pou l jete l deyò. Epi pandan medikaman sa antre nan vant lan, li tounen yon sewòm pou bebe a. Ou konn poukisa l tounen sewòm? Paske Bondye di, bebe sa l pa yon bebe natirèl, li se yon bebe tèt chaje, l ap make latè. Vwala poukwa gen nan nou ki la se yon boul mirak nou ye, tande. Gen nan nou ki la se yon boul mirak. Si w la toujou se yon boul mirak. Si w ap respire se yon boul mirak. Si w ka met kiyè nan bouch ou se yon boul mirak. Gen de moun ki anvi fè l li pa kapab. Men an verite, alelouya, se entèl m te ka site non. M ta di si w la toujou, e pa priye k mete w la. E pa jene k mete w la. Se Bondye k mete w la. Se Bondye k renmen w. Èske w ka leve men w anlè? Lè li renmen m se bèl lavi. Li bèl li pa pe janm fini. Vi etènèl, jwa etènèl. Redi sa ankò non. Lè Jezi renmen ou, se bèl. Oh yes. Li bèl, li pa. Vi etènèl. Jwa etènèl. Leve men w anlè. Zanj nan syèl yo pa ka konprann lanmou sa li gen pou m. Oh yes. Amen. Pianis ki fè pa ka pe fò m chante. Alelouya. Ozana. Ozana. Je suis plus que. Mande legliz la kanpe pou salye l'amour de Dieu. Alelouya. Zanj nan syèl yo. Oh yes. Oh God, mèsi. Alelouya. Li gen pou mwen. Oh, amèn. Ki fè pa rape, fò m chante. Ozana. Kote kibòdis la? Ozana. Je suis plus que. Zanj nan syèl yo pa ka konprann. Ah, mwen di lanmou sa Jezi gen pou mwen. Ki fè m pa ka pe. Menm si tout moun pe, ou pa ka pe, tande. Ozana. Ozana. Je suis plus que. Ou mèt chita. An verite, Bondye renmen. Si wè la toujou, Bondye renmen. E m ta renmen fè yon analiz nan vi w pou wè kote w soti. Kafou janbe. Gen de fwa w leve, gade, gen de fwa w dòmi ou pa t dwe leve non. Gen de fwa w dòmi pou sa k gen nan nwit sa, pou kafou janbe nan nwit sa. Gen de moun k ap tande m la, lè l ap dòmi l nan batay, lè l wè l pa ka batay ankò, li wè l pouse zèl l ap vole. A wi! Li konn wè gon moun ki antre nan batay la, k ap batay pou li. Moun sa pa lòt se Jezi de Nazarèt. Bondye renmen w. Bondye renmen w tande. E m ap pale avèk yon moun la, ou pa yon aza tande. Si w te yon aza, ou t ap kite latè deja. E piske w rete sou latè la, ou gon misyon, gon manda. E ou pa gen dwa kite latè si w pa akonpli manda sa. Bondye renmen w. Jèn fi, Bondye renmen w tande. Jèn gason, Bondye renmen w tande. Madam, Bondye renmen w tande. Pou bagay ki fèt kont ou la toujou. Pou kote y ale ou la toujou. Gen kote y ale ou pa konnen. Gen kote y ap site non ou pa konnen. Gen kote y ale yo moute kannòt pou ou. Yo moute machin pou ou. Yo moute bourik pou ou. Yo moute motosiklèt pou. Alelouya! Alelouya! Gen kote y ale ou pa konnen. Gen kote gen de tab ki ranje ou pa konnen. Gen de miwa ki drese sou nou ou pa konnen. Men asirans ke m genyen, tèks la di m nan Sòm 23, tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tab la vle di separasyon. M santi pou m di avèk yon moun, mechan te ka mete w atè deja. Se tab la ki fè l pa ka manyen w. Se tab la ki fè l pa ka touche w. Gen de fwa l te ka kenbe w nan gagann wi. Lè l parèt li wè gon separasyon, gon tab ki drese, gon tab ki drese. Li te ka touche w deja, men gon tab ki drese. E m santi m di legliz la leve men. M santi gen tab k ap drese sou lavi w. M pa konn ki mechan k leve kont ou. Ke syèl la drese yon tab anfas ènmi w lan tande. Anfas vwazinay ou a tande. Anfas malfektè nan fanmi w lan tande. Ke syèl la drese yon tab, yon tab, yon tab. Gen tab k ap drese kounye a. Gen tab k ap drese kounye a. Gon separasyon k ap fèt kounye a. Gen moun ou pral tande nouvèl li. Ou pral tande nouvèl li pa la nan katye a ankò. Syèl la deplase l. Syèl la egzile l. Syèl la mete l deyò nan katye a. Li mete l deyò. E ou konn kisa k pase? Lè syèl la ap drese tab, gen moun li ka egzile san w pa konnen. Gen de moun nan katye ki t ap bay pwoblèm, ou ka wè kay la, w ap chache l nan zòn ou pa wè l. Se tab la ki mete separasyon an. Ay! E m santi pou m di gen kèk moun ki la, sa k fè w la toujou, se pa jene w konn jene non. Ki fè ènmi an pa met do atè, men se tab la ki drese, ki fè l pa ka touche w. Men gen nan m bay. Bondye glwa kote m kanpe a. Se pa sèl tab la m met anfas ènmi m nan. Tèks la di, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Hey! Gade moun ki bò kote w la, di, gade yon lwil k ap vide, gade yon lwil k ap vide. Se pa sèl tab ki gen, gen lwil tou. Se pa sèl separasyon gen, gen onksyon tou. Gen onksyon Bondye ap vide anfas ènmi w, tande. E an verite, gen moun ki anfas ou pa konnen. Lè Bondye ap vide lwil, kite l vide lwil la. E pou lwil la vide jiskaske l ranpli gode a. E ban m ba w yon revelasyon. Lòske l di, tu oins d'huile ma tête, la tête se senbòl de dominasyon. Sa vle di, si w te pèdi dominasyon, lwil la ka ba ou dominasyon. E m deklare sou vi w, chak moun ki ta kouri pou ènmi w, apati de aswè a, se pou sispann kouri. Se pou sispann, se pou sispann kouri. Alelouya! Paske w resevwa la dominasyon. Ou resevwa. E m santi gen moun k ap resevwa yon onksyon de dominasyon, yon onksyon de dominasyon, yon onksyon de dominasyon. Ke w dèyè m, ke w anfas mwen, dans le nom de Jésus, mwen deklare ke w resevwa yon onksyon de dominasyon. Se pou moun ki te konn kriye pou ènmi apati aswè a, se pou yo fè je yo chèch pou yo gade ènmi an. Alelouya! Paske gon lwil ki tonbe sou vi l. Lè lwil la tonbe sou vi w, pa kouri pou ènmi. Ou pa kite katye pou malfektè. Ehe! M ap pale avèk yon moun la wi. Pa kite katye a san lwil la tande. Ou gon lwil ou pral resevwa. Alelouya! Jezi! Alelouya! Hey God! E m santi Bondye gen moun ap vide lwil sou li. Nan katye lakay ou a pa kite l. Menm si gen nèg mistik k ap fè degre, rale degre lapriyè tou. Rale degre Sentespri tou. Rale degre syèl la met sou ou tou. Ou bezwen lwil ki se senbòl de lonksyon. Mande men w leve anlè ke Lespri de Dye vide lwil. Se pou lè ènmi an gade w, se pou l wè gon lwil k ap koule nan tèt ou. E lè l wè lwil la, se pou l fè bak, tande. E m deklare si gen kèk grenn nan moun la, gen ènmi ki te konn salye w ki p ap salye w ankò. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Gen ènmi ki te konn di w bonjou, ki p ap di w bonjou ankò. Paske wè gon chanjman, gon chanjman. Gon chanjman, gon chanjman, gon transfòmasyon, gon lwil ki tonbe. Gon lwil, ayayay, ke w resevwa. N a di m te di nou sa. Gen moun ki te konn salye w ki p ap salye w ankò. Paske l vin wè w chanje, vizaj ou chanje. Ou gon lwil k ap vide sou vizaj la. Hey! Gon lwil k ap vide sou vizaj la. Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, kote m kanpe la, au nom de Jésus, mwen deklare chak moun ki t ap kouri, se pou yo sispann kouri, se pou yo kanpe, pou yo batay, pou yo batay, pou yo batay, pou yo batay. Wi, li vide yon lwil sou tèt mwen ki se senbòl de dominasyon anfas advèsè a. Epi l di, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Mentnan, lè l di ma coupe déborde, prete m atansyon. Lè l di ma coupe déborde, sa vle di Bondye tèlman vide lwil, li tèlman vide lwil, gode a oubyen tas la pa ka resevwa lwil ankò. Kounye a, lwil la oblije tonbe sou tab la. Lwil la oblije kouri sou tab la pou l ale nan kat pwent tab la, pou l vide, pou l al atè. Kisa m vle di w pa la? Lè l di tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde, lè koup ou debòde, menm moun ki pa t vle w konnen w gen onksyon, l ap aksepte w gen onksyon. E sa fè tande sa m pral di w la, pa goumen avèk moun pou fòse kwè ou gen onksyon. Gon yon dimansyon onksyon ap rive, menm si moun nan pa vle di sa, l ap di asireman, entèl gon onksyon Bondye sou vi l. Lwil la dwe travèse gode a pou l al sou tab la. Tab la, li reprezante anviwònman w. Li reprezante moun ki toupre w. Li reprezante fanmi w ki kenbe w. An verite, gen de moun ki la, tout tan nan levanjil, yo pa janm kwè se on bagay serye l ap regle. Se pou onksyon temwanye pou w tande. Se pou lwil la temwanye pou ou. Lè yo wè lwil la, y a konnen ou gen onksyon vre. Hey, ma fi resevwa l. Jèn gason resevwa l. Lwil la pral pèmèt fanmi w pral di efektivman li gen lwil la sou li. Demon nan fanmi w an, li pral respekte w. Paske w gen lwil la sou ou. Lè lwil la twòp, menm moun ki pa t dakò, èske w konnen, toutan y ap vide lwil nan gode a, gen moun ki ka di, bon, èske se lwil l ap resevwa? Men lè lwil la travèse, lè lwil la debòde, tab la k t ap pale w mal la, lwil la rive sou li. E mwen Bondye ka di avèk yon moun, lwil la pral rive sou yo, tande. Oh yes! Moun ki te di w p ap janm anyen an, lwil la pral moutre yo. Se nan gode a l soti. Se nan gode a l soti. Ey, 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 ey. Se nan gode a, nan gode a, nan gode a. E se pou chak gode Bondye. Leve men w anlè. Se pou chak gode ki la, se pou ranpli. Tout legliz leve men. Gen moun la ki dwe ranpli. Ou mèt ranje kò w. Lwil la pral lokalize w. Leve men w sèlman. Alelouya. Alelouya. Se pou fanmi w wè Bondye nan vi w. Pa di w pa di w ap sèvi Bondye nan bouch sèlman. Se pou aksyon pwouve. Se pou l pwouve. Se pou lè yo gade w, lè yo gade w diferan. E m santi gen moun ki kòmanse ap resevwa yon lwil espesyal. Yon lwil espesyal. Alelouya. M santi gen gode k kòmanse ap ranpli la. M santi gen gode, alelouya. M santi gen gout ki kòmanse ap tonbe. Ayayay, youn pa youn, de pa de. Gen gout ki kòmanse ap tonbe. E m santi gon gode la. Li pral ranpli. Lòske l fin ranpli, lwil la ap tonbe atè. M di w ranje kò w. Lwil la la. Oh yes! Lwil la la tande! Sispann kriye! Lwil la pral pale pou ou. Sispann bay repons! Lwil la pral bay repons pou ou. Ey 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 ey! Sispann kriye! Lwil la pral bay repons lan pou ou. Leve men w anlè. Se pou koup la debòde. Se pou koup la debòde. Se pou chak moun ki ta demi, se pou twa ka. Se pou chak moun ki ta twa ka, se pou l ap debòde. Se pou l ap debòde. Leve men w anlè, leve men w anlè. Se pou l ap debòde. E lòske gon koup ki debòde, sa k te tou prè l la resevwa lwil la. M santi gen de moun la k ap ranpli jiskaske l debòde, moun ki bò kote l la pral pran sant lwil la. M mande w leve men w anlè. Se pou moun ki bò kote w la pran sant lwil la. Lwil la gon sant. Alelouya. Ey God. Lwil la gon sant. Kèlkeswa kote w ye, dèyè kou devan, agoch ou adwat. Alelouya. Alelouya. Se pou sa k andedan w lan. Ayayay. Se pou l konekte avèk moun ki bò kote w la. Hey Jezi. Alelouya. Hey! Lwil la gon sant. Se pou sant lan rive. Se pou l rive, se pou l rive. Se pou l rive. Se pou l rive. Se pou l rive. Mari vizite Elizabèt. Pandan Mari met pye l nan kay la, li di Elizabèt, lapè avèk ou. Ma alelouya. Elizabèt di Mari, kote w salye m nan? Wi, sa di gon kouran. Yon kouran ki sot nan ou, ki travèse m, ki travèse m, ki travèse m. Ke kouran travèse, ke travèse, ke l travèse, ke l travèse. Kèlkeswa kote w ye. Alelouya. Lwil la gon sant. Lwil la gon sant. Ke sant sa epapiye isi a. Ke sant sa epapiye. Ke sant sa epapiye. Se pou yon moun ki te lwen Bondye, se pou l a gade, se pou l rapwoche de Dye. Alelouya. Se pou gen de koup ki debòde. Se pou gen de koup ki debòde. Se pou gen de moun zye l kòmanse louvri. Zye l kòmanse louvri. Ayayay. Se pou zye l kòmanse louvri. Pou l gade yon konplo yo pral fè sou vi l. Pou l defèt konplo sa a. Paske, ayayay. Paske lwil la pase nan zye a. Lwil la pase nan zye a. Gon lwil k ap pase nan zye ki la. Gon zye l ap ouvri, gon zye l ap ouvri. Gon zye l ap ouvri. Jezi, Jezi, Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Ke lwil la ouvri zye. Ke lwil la ouvri zye. Ke lwil la ouvri zòrèy. L ap pase nan zòrèy la. Li louvri zòrèy pou tande la vwa de Dye. Kenbe moun ki bò kote w la. Que l'Esprit de Dieu règne ici a. Que l'Esprit de Dieu règne ici a. Que vent souffle. Que vent souffle. Que vent souffle. Kèlkeswa kote w ye, soyez prêts. Soyez connectés avec moi. Ke van sa rive sou ou. Ke dife sa touche w. Kote w ye a. Se pou lwil la pase nan zye w. Ke l ouvri zye w. Ke l ba w vizyon espirityèl. Alelouya. Se pou l ba w vizyon espirityèl. Lwil la pase nan zòrèy la pou l ouvri zòrèy ou. Ke w tande la voix de Dieu. Ke w tande la voix de Dieu. Gon moun la, lwil la pral pase nan bouch li. Li pral kòmanse pale an d'autres langues. Lwil la pral touche bouch la, tande. Ou mèt ranje kò kote w ye a. Gade, gade w ap gade. Ou p ap gen kontwòl bouch ou ankò. Paske Lespri de Dieu, li pral ayayay. W ap kòmanse pale an d'autres langues. Les mains sont levées. Les mains sont levées. Lwil la rive sou bouch ou. Tout bouch ki te fèmen, ke l ouvri. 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 Ke w pale, ke w pale, ke w pale. Ke w pale, ke w pale, ke w pale. Ke w pale, ke w pale. Tout bouch Satan te fèmen. Tout bouch Satan te fèmen. Louvri, louvri, louvri. Louvri, louvri, louvri. Oh. Se pou bouch ou louvri. Se pou bouch ou louvri. Se pou tout bouch ki te fèmen. Kote m kanpe la, m deklare o non de Jezi. Tout bouch ki dwe louvri, se pou yo louvri. Se pou lwil la touche bouch ou. Hey. Oh yes. Ke gon premye ki resevwa l. Ke gon dizyèm ki resevwa l. Ke gon ventyèm ki resevwa l. L ap koule douseman. Lespri de Dye pa rapid aswè a. L ap koule douseman. L ap koule douseman. Paske tèks la di, dans le psaume 133, car voici qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui descend sur la tête, descend sur la barbe, sur la barbe d'Aaron, ke lwil la rive sou lidè legliz isi a. Ke lwil la rive sou lidè legliz isi a. Ke lwil la rive sou lidè legliz isi a. Ke l rive sou adoratè yo. Ke l rive sou adoratè yo. Ke l rive, ke l rive sou adoratè legliz isi a. Sou adoratè legliz tout lòt kote yo. Ey, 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 ey. Ke l rive, ke l rive, ke l rive, ke l rive, ke l koule. Ke l koule. Oh, que la gloire de Dieu visite ici. Ke w wè la gloire de Dieu. À la manière d'Ésaïe. Nan yon vizyon. Alelouya. Alelouya. E m santi Bondye gen moun l ap al ranpli l avèk l'huile de guérison. L'onction de guérison. Oh yes, soyez prêts, soyez prêts. L'onction de guérison. Se pou lwil sa fè w opere nan yon dimansyon. Oh. Se pou lwil sa fè w opere, opere nan yon dimansyon. Ay, ay, ay. Yon ministè de guérison. Wi, soyez prêts. Soyez prêts. Soyez prêts. Lespri de Dye la. Lespri de Dye la. Gen moun l ap ranpli la. Gen jèn fi la. Ay, ay, ay. Li pral mete onksyon de gerizon. Yon onksyon de gerizon. Yon onksyon de gerizon. Jezi, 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 Jezi. W ap enpoze lè men o malad. Se pou yo geri. Se pou yo geri. Se pou yo geri. Se pou l vide dans la totalité. Jezi. Se pou l vide dans la totalité. Se pou terib nan levanjil. M pa dakò pou fè levanjil san onksyon. M pa dakò pou fè levanjil san pwisans. Nan zòn ou ye, y ap bwè w, y ap bwè w, y ap bwè w. Lèzòm p ap jwe sou latè. Yo met degré sou yo. Gen katye w ale, nèg ou wè k anfas ou a, li gon liv l ap resite chak swa. L ap met degré sou li. Degré legliz la se l'onction de Dieu. Se l'onction de Dieu. M santi lwil la poko fin travay. M santi lwil la poko fin travay. Paske lè l sot sou bab la, fò l travèse sou kò a. Oh yes. E m santi lwil la, l ap sible le bord du vêtement. Kèlkeswa kote w ye. Ayayay, Jezi. Oh yes. Oh. M mande w leve men w devan le trône de Dieu. Ayayay. Ke lwil la pase bò rad la. Ke l pase bò rad la. Ke l pase agoch. Ke l pase adwat. Ke l pase devan, ke l pase dèyè. E m deklare sou men ki leve la, ki pa t janm eksperimante la puissance de Dieu. Se pou gon gout lwil ki sot tonbe sou pla men w. Tout pla men leve, tout pla men leve. Alelouya! Se pou gon gout lwil. Jezi. Jezi. Ki sot tonbe sou pla men w. Se pou pla men w wen. Alelouya. E m santi gon dife k ap tonbe sou pla men w. M santi chak pla men ki la. Ey! Ey! Gon transfòmasyon k ap fèt. Gon chanjman k ap fèt. Alelouya! Ke w resevwa lwil sa sou pla men w. Kèlkeswa moun ou bay lamen, se pou lwil la travèse l. Jezi, Jezi, men w pa gen dwa anfle, paske lwil la touche men w. Ey, men w pa gen dwa anfle, paske lwil la touche men w. Jezi, ke l rive nan vant ou, ke l rive nan vant ou, ke l kouri dèyè fibwòm sa k ap grandi a. Ou mèt resevwa l wi. Gon onksyon de gerizon ki deklanche isi a. M pa konn kote w malad. Se pou lwil la fè ayayay. Se pou lwil la rive nan sous maladi a. Se pou l arete maladi sa pou l mete l deyò nan kò a. Syèl la gon onksyon fò l ap lage la. Yon onksyon de gerizon. Yon onksyon de gerizon. Gade m pa konn kisa k devan w tande. M pa konn poukisa Bondye chanje aswè a. M pa konn poukisa l chanje atmosfè a. Men m ap ale nan menm kouran an. E m santi alelouya ke kouran sa rive sou ou. Tout men leve anlè. Se pou kouran sa rive sou ou. Se pou viv li. À la manière de la femme perte de sang, li touche ke wòb la. E gon lavi ki sot nan wòb la. Woy, ki travèse kò l. Alelouya. Wouch. Jésus là. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Li pa chanje. Kèlkeswa kote w ap swiv mwen, ke l sot travèse telefòn nan, ke l travèse televizyon an, ke l rive sou ou. M pa konn ki fòm de maladi ki vle kenbe w an kaptivite. Se pou lwil sa touche w. Se pou lwil sa touche w. Se pou lwil sa touche w. Se pou l touche w. Se pou l touche w. Se pou l touche w. Ey! Se pou l touche w. Se pou l touche w. Là où tu es, là où tu es, lwil la pa gen limit. Lwil la pa gen fwontyè. Lwil la pa gen baryè. Ke l travèse le monde international. Ke l vide gerizon. Ke l simen gerizon. Ke l vide lavi. Dans le nom de Jésus. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu. Oui. Mes chers amis, Bondye vle pou nou separe. Li p ap chache yon legliz ki konfòme, men l ap chache yon legliz ki transfòme. Se sa k fè l di, Offrez vos corps. Lè m wè Bondye renmen m, lè m wè gras Bondye anvè m, m santi anndan m di m pou m fè levanjil. Tande sa m pral di a, pa kite moun fòse w fè levanjil. Lè w sonje kote l ranmase w, se pou w fè levanjil. Se pou w fè levanjil avèk raj, tande. Menm si w wè sè entèl li vin legliz la, adorasyon pa pou li, mesaj pa pou li, se paske tou pa byen pou li. Men ou menm gen kote w soti, lè w vin isi a, konekte w avèk otèl la. Ofri kò w. Se sa k fè, tande sa m pral di a, se pa tout moun anndan legliz k ap ka fè yon levanjil gaye pay. Se pa tout moun anndan legliz k ap abiye jan yo vle. Paske gen de moun nenpòt vye jip li mete syèl la pouse l on tabòk. Syèl la di e pa kote sa m soti avèk ou pou vin fè m wont sa la. Pou ènmi m fè, pou ènmi m ranvèse pou ou. Pou aksidan ke m ranvèse pou ou. M pa t sove ou pou te konpòte w konsa. E sa fè gen de moun, li ka gaye pay jan l vle nan levanjil, Bondye p ap di l anyen. Men m ba w garanti gen de moun, Bondye kadnase yo. Bondye sere boulon yo. Yo anvi sòti, yo pa kapab. Yo anvi pran libète, yo pa kapab. Gen de moun anndan legliz ki ka fè manicure, make-up, e pedicure, jan l vle. Men gen de moun, li pa gen tan pou pedicure, li pa gen tan pou manicure, li pa gen tan pou make-up, li pa gen tan, li pa gen tan, li pa gen tan pou sa k anfas li a, li pa gen tan. Gen de moun k ap fè limena nan levanjil, Bondye p ap di l anyen. Alè Bondye gade se yon limena, gwo jipon. Men menm se yon ti jipon ou ye, ret nan wòl ou tande. E sa fè gwo sè ou wè k bò kote w la pa gade sou li. Gade Jezi pito. E sa fè gen de bagay ou wè moun fè anndan legliz, Bondye pa di l anyen, pa reprimande Bondye. Gon diferans ant yon moun ki vin jwenn Bondye avèk yon moun ki chache, Bondye chache l. Bondye pran traktè, li fouye tè, li retire tè, li retire labou pou l ranmase l kote l soti a. Gen de diferans. Gen de diferans ant yon moun Bondye jwenn li atè anba mango a avèk yon moun Bondye moute pye mango a. Li riske gèp. Ey, li riske koulèv. Epi l al keyi l kote l soti a. Sa se yon bagay diferan, papa. Lè w ranmase mango a, fò w pa fè efò. Men an verite, lè w moute pye bwa, w swe. Ou pè gade gen gèp ki te ka mòde w, e w aksepte ande franchi gèp, franchi koulèv pou keyi grenn mango sa. An verite gen de moun k ap tande m la, li se yon grenn mango Bondye al deklannche kote l te soti. Gen de moun se atè Bondye pran l, men gen de moun Bondye moute pye bwa. Menm si gen gèp nan pye bwa, li frape gèp atè. Li mete dife nan gèp. Gèp vole gagè. Li kwaze ak koulèv anlè a. Lè de li met koulèv la plak atè. Epi pou l kapab rive pou l keyi w kote w soti a. Se sa k fè fè levanjil. Pa gen lòt chwa ke levanjil. Fè levanjil avèk raj, avèk swaf. Lè w vin isi a, pa gade moun ki byen abiye. Paske lè w gade moun ki byen abiye, si w mal abiye, ou ka reprimande Bondye. Ou ka di, Senyè, poukisa w pa abiye menm jan entèl? Men lè w vini, je w fèmen. Ou pa gade moun ki bò kote w, ou gade Jezikri de Nazarèt. Une église transformée. Le verbe transformer veut dire quoi? Li vle di changer de forme. Li vle di faire passer d'une forme à une autre. Se sa transfòme vle di. Chanje fòm, chanje fason, chanje metòd. Transfòme. L ap chache yon legliz ki transfòme. Yon legliz ki pa gen fòm mond, men ki gen fòm Jezikri. Yon legliz ki pa gen fòm pastè, men li gen fòm Jezikri de Nazarèt. Yon legliz ki pa gen fòm predikatè, ki gen fòm Jezi de Nazarèt. Se pa pastè ki te mouri pou ou, se Jezi ki te mouri pou ou. Une église transformée. Pou nou ka tèmine, kòman ou kapab jwenn yon legliz transfòme? Ki siy k ap pwouve w yon legliz transfòme? Gen twa eleman pou nou tèmine. Premyèman, se la konsekrasyon. Repete avèk mwen, la konsekrasyon. Tèks la di, offrez vos corps. Afè de levanjil, Bondye bezwen kè a, li pa bezwen kò a. Mete l devan, kouri dèyè l. M pa vin voye monte la non. Tèks la di, offrez vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Kò m dwe, premyèman, li dwe vivan. Sa vle di, tout sa m ap fè pou Bondye, m pa dwe chanèl. M dwe espirityèl. Paske kote Lespri de Dye ye gen lavi. Kote lachè ye gen lanmò. Si l di m ofri kò m kòm yon sakrifis vivan, sa vle di Jezi di li pa vle kretyen chanèl, li vle pou w espirityèl. Di moun ki bò kote w la, di ou pa dwe chanèl, se pou w espirityèl. Sakrifis la dwe vivan. Sa vle di kò m dwe ranpli avèk Sentespri. M pa ka mache selon les œuvres de la chair. Si m mache selon les œuvres de la chair, sakrifis la p ap vivan, l ap mouri. Nan Ansyen Testaman, lè y ap fè yon sakrifis, yo te dwe touye sakrifis la. Men nan Nouvo Testaman, li di se pou l vivan. Dezyèmman, se pou l sen. La sainteté dans le corps. pou kò w sanktifye. Madanm marye kote w ye a, se pou w fè levanjil avèk sentete. Menm si gen moun k ap gaye pay nan levanjil, kanta ou se pou w fè levanjil dwat, avèk sentete. Menm si lachè ap bat avè w, li di w, ou pa viv nan lasentete, se pou w di lachè m regrèt sa pou ou, gon sakrifis ki te fèt a Gòlgota, se pou w viv nan lasentete. Fò sakrifis la sen. Twazyèmman, fò l agreyab. Lè Bondye gade l, li santi l kontan. M deklare sa sou vi w, wi. Se pou lè Bondye gade w, se pou l souri. Se pou lè Bondye gade w nan tout dimansyon, se pou gon souri nan lèv li. Pou Bondye wè sa l te fè a pa t anven. Jezi pa t mouri anven. San l pa t koule anven. Yo pa t krache nan vizaj li anven. Yo pa t rache bab li anven. Alelouya. Yo pa t pete kòt li anven. Lè Bondye gade w, se pou l satisfè. Se pou kè l kontan, se pou l gon souri, se pou l gon jwa. La konsekrasyon, se yonn nan eleman k ka fè yon legliz transfòme. Pa gen legliz transfòme san konsekrasyon. E sepandan, le message de la consécration, de la sanctification, yo pa preche legliz. E sa fè gen anpil legliz ki gen anpil pechadò. Epi pechadò sa frape, men lè lapèl la fèt nan syèl la, nou va la. Ki apèl? Apèl manke oubyen apèl lokal? La consécration. Dezyèmman, legliz la ka transfòme par la parole de Dieu. Répète avec moi, la parole de Dieu. Èske w ka frape men w di, vive la parole? Vive la parole. Nan Jan 17, vèsè 17, Jezi Kris di, sanctifie-les par ta vérité. Ta parole est la vérité. La parole de Dieu, se li k ka transfòme legliz la pou legliz la vin nan sans Bondye. Twazyèmman, pou nou tèmine, legliz la transfòme par la gloire de Christ. Legliz la transfòme par la gloire de Christ. Pou yon legliz transfòme, l ap bezwen mache dans la consécration, dans la sanctification, l ap bezwen mache dans la parole de Dieu. Se pa yon legliz misyon ap pase lòd pou l fè, non. Se yon legliz pawòl Bondye di fè l, epi l fè l. E pa misyon pou dirije l, se legliz lapawòl ki pou dirije l. Gen anpil legliz, sa misyon an mande, ou konn tande bagay la, sa manman m di, se li pou m fè. Si m pa fè l, l ap kale m. Sa misyon an mande a, se li pou fè. Pawòl Bondye mèt ekri nwa si blan, yo konprann sa ki ekri a. Men gon lajan misyon ap veye. Y ap detounen lekriti pou yo satisfè dezi yo. E sa fè yon legliz ki pa chita sou lapawòl, li mal chita. Pito al nan yon legliz ki pa gen mirak, ou al nan yon legliz kote yo ansenye lapawòl. E tande sa m pral di a, sa m pral di a fò wi. Pa gen yon legliz ki ansenye pawòl la jan l ye a, pou pa gen gerizon, pou pa gen mirak, pou pa gen delivrans, pou pa gen ayayay. Paske la parole de Dieu li rale benediksyon, li rale gerizon, li rale tout sa yo. Twazyèmman, n ap bezwen la gloire de Christ. Legliz pa ka transfòme san la gloire de Christ. M p ap gentan li vèsè sa pou ekri l, w a li l lakay ou, 2 Korentyen chapitre 3 vèsè 18. 2 Korentyen chapitre 3 vèsè 18. Li di, nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés en la même image. De gloire en gloire. Repete sa avèk mwen, di de gloire en gloire. Sa vle di chak moun ki la, depi w gen Jezi, w ap mache de gloire en gloire. Menm si w ap kilbite nan wout la, pa okipe w, ou prale de gloire en gloire. E si y ap pale w mal sou wout la, pa dekouraje. Jezi pral avèk ou de gloire en gloire. Comme par le Seigneur l'Esprit. Legliz bezwen la gloire de Dieu pou l transfòme. E m bezwen gon legliz k ap mache selon la parole de Dieu, k ap chache la gloire de Dieu. Legliz, m sonje gon jèn fi nan Bib la ki rele Esther. Wa Asiyewis te gon madanm ki te rele Vasti, la reine de Vasti. La reine de Vasti, li fè yon dezòd, yon derespektan avèk wa Asiyewis, epi Asiyewis separe avèk rèn nan. Epi Assuérus à la recherche d'une jeune fille pou l ka fè vi l avè l. Epi l pase yon anons, kèlkeswa jèn fi ki nan peyi a ki vyèj, se pou yo vin jwenn li. Epi y ap fè yon kantite de tan pou yo prepare kò yo, pou yo kapab rankontre wa Assuérus, epi nan tout ki parèt gen yon sèl y ap pran. Nan tout jèn fi ki ale yo, Estè se yonn nan yo. Èske w ka gade moun ki bò w la, di m se yonn nan yo? Di m se yonn nan yo. Ou wè lè w espesyal lakay Bondye. Menm si w wè gen 20 000 moun, sa pou Bondye a fè pou w al fè l. Paske w espesyal. Estè parèt avèk yon kouch gra sou li. Andedan chanm kote yo resevwa l la. Lè Estè parèt, Estè ap gade yon seri de limena gran jipon k ap pase fa nan tèt djòl. Limena gran jipon k ap douko figi. Limena ka fè mekòp. Limena ka fè maniki. Limena ka fè pediki. Ay! Epi Estè rete senp. Dans la simplicité. Estè gon gras sou li. An verite, pito pa gen mekòp ou gen gras. Gen kote w rive mekòp pa ka fè anyen, maniki pa ka fè anyen, pediki pa ka fè anyen. Gras ou gen ap mete w deyò. Onksyon w gen ap mete w deyò. Lavi kon Bondye kan don lan, l ap fè wout pou ou. Estè rete dans la simplicité. Epi kisa k pase? Lòske Estè antre nan chanm nan, gen yon nèg yo te rele Egayi. Egayi a se li menm ki responsab la maison des femmes. Pou l bay medam yo dè engredyan pou yo pase sou yo pou po yo ka fen. Lè yo parèt devan wa a, ayayay, pou je wa soti. Epi jèn fi, m pa bezwen di w kòman jèn fi ap manje anpil. Si se ann Ayiti, m santi yo ta manje manje mimi. Pou yo te ka gwo, pou fòm yo parèt. Kòm yo pa Ayiti, oke. Y ap manje sa k ap prepare fòm koka, fòm Pepsi, fòm Malta. Epi Estè rete senp. Epi lè jou a va rive, tout jèn fi ap parèt. Gon premye ki parèt. Lè wa gade de la tèt o pye, li pa sanble avè l. Wa di ale. Gon dezyèm ki parèt, ale. Gon twazyèm ki parèt, ale. E m santi wa di, mezanmi, èske pa gen jèn fi la, hein? Pa gen jèn fi? Pa pou tout sa m wè la, youn pa kanpe sou lòt. Epi gon Estè k ap vini. Pandan Estè parèt tou senp, alelouya. Li pa konplike, alelouya. Li pa konplike lè choz. Jan Bondye fè l la konsa l rete. Li pa konplike bagay yo non papa. Bon kote w rive, senplisite w ap mete w deyò wi. E gen de jèn fi, si w bezwen Bondye ba w bon mari, trete kò w byen. Pa gaye pay. Gade pou wè pa gen yon jèn fi k ap gaye pay pou jwenn yon bon nèg. L ap jwenn yon vagabon menm jan avè l. Enhen. Men yon jèn fi ki kenbe tèt li dwat, menm si nèg la te vagabon, l oblije chanje. Paske l wè moun ki devan l lan pa nenpòt ki. Èske w konnen gen de vagabon ki deyò a ki gen plizyè fanm? Menm si w wè l gen 20 fanm, li konn ak kiyès pou l marye. Èske manti? Èske manti? Menm si w wè l ap gaye pay pa okipe w, li konn ki jèn fi pou l pran. Jèn fi ki gen dinite. Jèn fi ki kenbe tèt li an dinite. An tout randevou yo ba ou, ou la. Ou la janvye, ou la fevriye, ou la mwa mas. Epi w ap di, Seyè marye m non, Seyè marye m non, Seyè. Ok, ok, ok. Ti Jan pase baton, Ti Jak pase baton, Andre pase baton. Epi laj ap monte, w ap di Bondye pa marye w. Kenbe tèt ou tande, kenbe tèt ou. M poko janm konn yon jèn fi ki kenbe tèt li Bondye pa salye maryaj li. Alelouya! Ayayay! Èske m preche? Èske m preche? M poko wè yon jèn fi ki kenbe tèt li dwat pou Bondye pa salye maryaj li. Nan maryaj li, Bondye ap desann. La gloire de Dieu ap desann, alelouya. Kote l ap marye a, kote pastè a reyini, legliz reyini, gwoup dam reyini, lèzanj de Dye pa ka ret nan syèl, yo oblije desann nan maryaj la. Paske gon jèn fi ki kenbe tèt li dans la dignité, zanj yo oblije desann pou asiste maryaj sa. Nou salye maryaj a sèvitè de Dye. Paske moun sa k ap marye a, se pa yon tèt bòbèch k ap marye a. Se yon moun ki kenbe tèt li dans la droiture. E pa tantasyon li pa jwenn. E pa kòb yo pa ofri l. Men malgre yo ofri l gwo kòb, li konnen onksyon l pi gran ke kòb la. Li kenbe tèt li. E m deklare sou chak jèn fi ki la, mwen deklare sou vi w, se pou marye dans la volonté de Dieu. Se pou lè w ap marye, se pou Trinite desann. Se pou syèl la desann. Se pou laglwa de Dye desann. Se ti Bondye gon onksyon l ap vide sou jèn fi yo la. Gon onksyon l ap vide sou jèn fi yo la. K ap kenbe tèt li. Onksyon k ap pèmèt ou reziste. Estè parèt. Epi wa di efektivman. Mezanmi, e se pa nan pale franse a wa non. E se pa nan di wa je suis Esther, li pa nan pale franse non. Kote l rive a la papa, onksyon pale pou li wi. Ke onksyon kandon lan pale pou ou tande. Ke onksyon kandon lan pale franse, kote w pa ka pale franse. Ke l pale angle, kote w pa ka pale angle. Ke l pale ebre, kote l pa ka pale ebre. Ke onksyon lan pale pou ou. Epi lè wa wè jèn fi sa, wa di kèt mesye, èske sa soti sou latè? Paske m pa ka konprann anyen. Nan tout milye de jèn fi k ap pase a, sèl li menm m wè ki diferan. Se la m pral tèmine avèk ou. Le roi Assuérus, li se yon tip de Dye. Esther se limaj de legliz k ap anlve. Tande byen, la reine de Vasti reprezante Izrayèl. Bondye te marye avèk Izrayèl, li jete Izrayèl, paske Izrayèl ap fè stil sou Bondye. Lè Bondye wè Izrayèl ap fè stil sou Bondye, Bondye rele tout moun, tout kote, tout jèn fi, jèn fi, tout legliz, tout kote, moun ap soti tout kote, nan tout peyi, nan tout orizon, vin jwenn Bondye. Men lè tout sa yo vini, se pa tout k ap madanm marye wa. Se yon Estè ki se limaj de legliz, yon legliz ki transfòme, ki pa konfòme. Se li ki pral gen kapasite pou l marye avèk Jezikri. Gen yon nòs ki pral fèt ant Jezi e legliz. Men an verite, limena yo p ap anlve, tande. Se Estè k ap anlve. Se Estè k ap anlve. Viv Estè, viv Estè, viv Estè. Tout Estè ki la yo. Viv Estè yo ki la. Legliz transfòme. Legliz transfòme. Pa konfòme, pa konfòme w. Se pou Jezi Kris marye avèk ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye avèk ou. Ke Bondye.